10 peyi ke Ayisyen ka vizite avèk viza elektwonik. Nan videyo jodi a, se sa m vin pataje ansanm avè w. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné, mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Jan m sot di l la, mwen vin pataje ansanm avè nou 10 peyi ke Ayisyen kapab vizite avèk viza elektwonik. Si sa se yon bagay ki enterese w, m ap mande w gade videyo a jiska lafen epi lè w fin gade l, ou konn sa pou fè deja, se ede m pataje enfòmasyon an. Gen anpil moun ki bezwen konnen enfòmasyon sa yo. Lè w fin gade l, pa kenbe l pou kò w. Bon, san pèdi tan, ann antre nan videyo a, 10 peyi ke Ayisyen ka vizite avèk viza elektwonik. Premye peyi a se Chili. Chili se yon peyi ki ann Amerik di Sid, gen anpil anpil Ayisyen k ap viv Chili. Chili gen kapital li ki se Santiago e nan peyi sa a yo pale espanyòl. Alò, yo gen espanyòl kòm lang ofisyèl yo. Nou kapab vizite Chili avèk yon viza elektwonik. Ane sa a menm mwen te gen chans vizite Chili. Lè m t ap vizite l, yo te ban mwen yon viza elektwonik. Si w konn gade videyo m yo deja, w ap konnen yon viza elektwonik se yon viza ki pa kole sou paspò w. Yon viza elektwonik se yon viza ki sou yon fèy papye, lè w ap vwayaje, w ap jis enprime l epi vwayaje ansanm avè l. Viza elektwonik lan se pa yon vinyèt ki kole sou paspò a. Nou menm Ayisyen, nou bezwen yon viza pou n vizite Chili. Lè w ap mande viza a, w ap fè tout pwosesis yo nòmal. Men, lè yo resi voye viza a ba ou, se ap yon viza elektwonik. Epi, nan viza a, w ap wè l di viza elektwonik, e-viza, viza elektwonik. Nimewo 2, nou kapab vizite Antigua e Barbuda avèk yon viza elektwonik. Antigua e Barbuda, li sitye l ann Amerik, alò nan Karayib la la, kapital li se Saint John's e yo genyen anglè kòm lang ofisyèl yo. Nimewo 2, nou kapab vizite Antigua e Barbuda avèk yon viza elektwonik. Ann ale rapid, nimewo 3, nou kapab vizite Armeni avèk yon viza elektwonik. Armeni se yon peyi ki ann Azi. Yo gen fwontyè avèk Tirki. Nan peyi sa a, yo pale armenyen. Pwosesis viza a se sou entènèt. W ap monte sou entènèt, w ap mande viza a. Si yo ba ou l, y ap ba ou l sou entènèt. W ap jis enprime viza a lè w ap vwayaje epi w vwayaje ansanm avè l. Alò, diferans lan senp. Yon viza elektwonik pa ale sou paspò a e yon viza ki pa viza elektwonik, se yon viza ki kole sou paspò w. Anpil fwa, lè w ap mande yon viza elektwonik, ou pa menm bezwen deplase ale nan yon konsila. Tout pwosesis la fèt sou entènèt. Katriyèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Bahreïn. Bahreïn se yon peyi ki ann Azi. Kapital li se Manama. Yo gen lang ofisyèl yo ki se arab. Lajan ke yo itilize nan peyi sa a rele dinar, dinar Bahreïni. Yon dinar Bahreïni se 2,65 dola ameriken. Sa vle di 100 dinar Bahreïni se 265 dola ameriken. Nou kapab vizite Bahreïn avèk yon viza elektwonik. N ap mande viza sa a sou entènèt e lè y ap ban nou l, y ap voye l ban nou sou entènèt. Sa vle di nou p ap ale okenn kote avèk paspò nou. Sèlman, lè n ap vwayaje, n ap prezante paspò a epi n ap prezante viza elektwonik la. Senkyèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Kamwoun, Kamewoun. Kamewoun se yon peyi ki ann Afrik, nou konn sa deja. Kapital li se Yaoundé. Yo genyen de lang ofisyèl ki se anglè epi fransè. Nou kapab vizite Kamewoun avèk yon viza elektwonik. Nimewo 6, oubyen sizyèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Jòji. Jòji se yon peyi ki ann Ewòp. Kapital li se Tbilisi. Abitan peyi sa a se Jòjyen, Jòjyèn. Epitou, yo gen lang ofisyèl yo ki se jòjyen. Fò m rapidman di nou ke Jòji gentan poze kandidati l pou l antre nan Inyon Ewopeyèn. Nou kapab vizite Jòji avèk yon viza elektwonik. W ap mande viza a sou entènèt e lè yo voye l ba ou, y ap voye l ba ou sou entènèt. Lè w ap vwayaje, w ap jis enprime viza a epi ou vwayaje. Nimewo 7 oubyen setyèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se End. End se yon peyi ki ann Azi. Yo gen lang ofisyèl yo ki se hindi epi anglè. End se yon peyi ki pran endepandans yo de Wayòm Ini. Nou kapab vizite End avèk yon viza elektwonik. Uityèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Mòldavi. Mòldavi se yon peyi ki ann Ewòp. Dayè, yo kandida pou yo antre nan Inyon Ewopeyèn. Mòldavi gen lang ofisyèl li ki se woumen e sitwayen peyi a se Mòldav. Mòldavi poko fè pati de Inyon Ewopeyèn, men yo kandida la. Nevyèm peyi ke n kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Saint Kitts and Nevis. An fransè se Sen Kristòf e Nyevès. Nou kapab vizite Sen Kristòf e Nyevès avèk yon viza elektwonik. Sen Kristòf e Nyevès sitiye l nan Karayib la. Kapital li se Bastè. Yo genyen anglè kòm lang ofisyèl yo. Si w vle al vizite Sen Kristòf e Nyevès, w ap jis monte sou entènèt, mande viza a, epi si yo ba ou l, se ap yon viza elektwonik. Lè w pral vwayaje, w ap jis enprime viza sa a epi parèt nan ayewopò a avèk paspò w epi fèy papye sa a ki genyen viza a. Dizyèm peyi nou kapab vizite avèk yon viza elektwonik se Vyetnam. Vyetnam se yon peyi ki ann Azi. Kapital li se Anòy. Yo pale vyetnamyen nan peyi sa a. E sitwayen peyi a tou se vyetnamyen. Sa yo se 10 peyi ke nou menm Ayisyen ka vizite avèk yon viza elektwonik. Chili, Antigua e Barbuda, Armeni, Bahreïn, Kamewoun, Jòji, End, Moldavi, Saint Kitts and Nevis oubyen Sen Kristòf e Nyevès, epi Vyetnam. Avan m ale, m ap kite kesyon sa a pou ou. Yon viza elektwonik avèk yon viza nòmal ki pa viza elektwonik, kiyès ou pi renmen? Epi tou, fò w di m poukisa. W ap di m kiyès ou pi renmen e poukisa. Ou kapab kite yon kòmantè, sonje mwen li tout kòmantè yo. Si gen yon videyo ou ta renmen m fè pou ou, fè m konnen. M prale wi la. Non pa m se Alexandre, n ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.